de Bwa Jalouzi, Blòk 6, Pòtoprens, Ayiti. Nan jou ki 31 oktòb 2012 la, Mouvman Fòs la deside bay yon konferans pou laprès. MFPJ ap pwofite okazyon sa a pou l salye laprès pale, ekri ak televize ki toujou pote sipò yo bay popilasyon sa ki toujou ap sibi anba tout kalite tribilasyon, mizè, chomaj, povrete elatriye. MFPJ ap voye tout kondoleyans li bay tout pèp ayisyen ki frape anba siklòn Sandy, jou ki te madi pou rive samdi 27 oktòb 2012 la. Espesyalman, pèp k ap viv nan katye popilè nan Bwa Jalouzi, Flipo, Dezèmit, Sègo, Mena, Tè Wouj, Tchetcheni, Loye, Monovil, Jivèna, Estenyo, elatriye. MFPJ ap pwofite moman sa a pou l denonse gagòt k ap fèt nan pouvwa Mateli ak Laurent Gagòt la, k ap klewonnen yon chondyè ki monte sou 5 E. Nou tande sa m di nou? Pouvwa gagòt la ap klewonnen yon chondyè ki monte sou 5 E. Youn nan E yo se eksklizyon total k ap fèt nan peyi a, n ap raple pou tout moun, jou ki te dimanch 28 oktòb 2012 la, vè 4 è nan aprèmidi, Prezidan Martelly ak tout akolit li yo debake nan ri Moyiz ak ri Fovè, li vin maskarade popilasyon an ak yon ti sak ki genyen 2 lèt, 2 grenn spageti, yon grenn kotèks, yon bidon dlo, yon bwat alimèt, yon bwas flè woz te ladan kit sa a. Minis Vilmont Hilaire, minis anviwònman an, nou konnen trè byen konplisite l avèk boujwa anlè Mòn Kalvè yo. Yo akapare tout rès tè ki genyen nan zòn nan. Paske l konnen boujwa sa yo a se konseye prezidan an, li fèmen je sou yo. Pandansetan ke nou menm, popilasyon an, ki redi di pou nou fè ti travay nou, pou nou fè ti chanm kay nou pou nou rete, l ap met presyon sou nou pou l kraze kay nou. N ap di minis Vilmont Hilaire, rès tè ki rete anlè Jalouzi yo, se tè ke pou leta, lè gen yon leta serye ki vin nan peyi an, pou yo fè lopital pou nou, pou yo fè lise ba nou, pou yo ba nou dlo potab pou nou fè rezèvwa nan tèt mòn nan, pou nou awoze pye bwa ke lè yon gouvènman serye vini pou nou ka awoze pye bwa k ap plante nan zòn nan. Nou fè l konnen e nou bay delè semèn sa a. Si l pa kraze tout mi sa yo a ki fèt sou tèt nou an ki tounen danje pou nou, paske se yo menm k ap koupe ranblè anlè a ki met traktè dominiken ap koupe ranblè anlè a, k ap kraze tout kay moun ki Jivèna pandansetan ke yo di se moun k ap konstwi nan tèt mòn nan, k ap kraze kay yo anba. Nou menm si semèn sa a pase, misye pa kraze tout tè, tout mi sa yo a pase, tout tè sa yo e tè leta yo ye, yo pa tè gran nèg, se tè leta yo ye paske zòn sa yo se zòn rezève depi 1963. Ò sela ve di ke yo pa janm di anyen a boujwa sa yo paske se sou chen mèg yo wè pis. Yo pa wè l sou chen gra. Nou menm nou di yo si ke yo pa retire tout mi sa yo nou wè k akapare tout tè sa yo semèn sa la nou menm popilasyon an n ap vide tout mi sa yo. Dezyèm bagay n ap di prezidan Martelly, moun jalouzi pa gen pwoblèm 2 gode diri ni yon ti sachè espageti ni yon bwat alimèt. Paske lè prezidan Martelly t ap pran pouvwa li te di l ap chanje peyi a e jodi a nou pa kwè peyi a ka chanje avèk yon bwat alimèt, 2 sachè espageti, yon sachè makawoni. Prezidan Martelly gen pou devwa pou l desann angrè pou l bay peyizan pou l travay. Li gen pou devwa pou l fè wout ba nou nan jalouzi, se pwoblèm wout nou genyen paske nou bezwen pou yo met adoken nan ri Estenyo Vensan, nou bezwen pou yo fè ri Amiral Kiliche, nou bezwen pou yo fè wout Dezèmit ba nou. Se pa bwat alimèt nou bezwen nan men l. Se pa 2 sachè espageti. Nou di prezidan Martelly ankò nou gen pwoblèm yon lise nan mòn nan paske jalouzi gen 400. moun k ap viv ladan l, gen 150 000 timoun ki pa ka ale lekòl. Pandan se tan ke yo pa ka ale lekòl la, l ap fè piblisite nan tout radyo, televizyon, di l mete 2 milyon moun oubyen 1 milyon 500 mil timoun lekòl. Okontrè, men jalouzi ki anba bwa, ki anba pye l la, nou pa benefisye anyen. Nou di prezidan Martelly, lè yon moun gon pwoblèm nan anlè mòn jalouzi, jalouzi gen 16 katye ladan l. Se pa devan an kote nèg Tilibo yo ye a, kote Mario Brutus fè baz li a. Se pa la k jalouzi. Se yon ti pwent li ye nan jalouzi. Jalouzi gen 16 katye ladan l. Lè l gon bagay pou l fè, m pa kwè Mario pa ret jalouzi. E nou pa gen rapò a Mario, nou pa ret a Mario nou menm. Nou pa gen okenn rapò avèk Mario. Jalouzi gen 16 katye ladan l. Lè l gon bagay pou l fè, l ap fè l a moun jalouzi, men se pa moun yo pral chache deyò k vini pou vin reprezante jalouzi. Se sa ke nou di l nou menm. N ap tann devlòpman nan jalouzi, n ap tann lekòl, n ap tann dlo potab paske pa gen dlo jalouzi. On bokit dlo lavi vann 12 goud jalouzi. Moun yo sa dlo diri, lè yo fin lave diri sa dlo diri yo pran yo pase twal mouye anndan kay yo. E poutan men kote vwazen nou la nan Peguy men kote l rete. Lè l t ap fè kanpay li te antre jalouzi te vin fè kanpay li. Jodi a la l ka tounen pou l vin idantifye pwoblèm pèp la. Nou pa gen pwoblèm se sachè diri, e sa n ap di prezidan.